Message à la nation. Tout gason dwe konn sa. Misye pral kraze peyi a. Premyèman, lè w gen fi a lakay ou, ou pa bay manje chak jou. Ou sipoze bay manje chak 3 jou nan semèn nan. Lè ou gen fanm lan lakay ou, pou pi byen viv avè l, chak jou ou ta sipoze bay yon kout baton. Menm lè li pa twò fò, ou ta sipoze bay de twa zoklo nan tèt. Pow! Pou l konprann ou, pou l tande w. E lè w ap ba madanm ou love la, ou pa sipoze karese l, ni w ap rale l vini epi w souke l, ou souke l, ou souke l, pou l byen konprann ou. Men si w di w ap bay sajès, monchè, fanm nan p ap tande w non. Se pou sa kache l dèfwa, souke l, bay kèk zoklo nan tèt pou l ka konprann ou. Ou konprann? Continue. Jesus is Lord. M t ap pale de ou. W ap pale ou, ki moun t ap pale? Mwen, de ou m t ap pale. M pa t ap pale de ou non. E de ki moun t ap pale? M ap bay blag mwen, m ap bay blag mwen kounye a ou vin detounen m. Antre. Bon, m ap bay blag. Avan m t ap pale. Ou t ap di la. Mwen pa t ap pale de ou. De ou m t ap pale. M t ap pale de ou. Bagay la pral grav wi. Bagay la pral grav wi. M t ap pale de ou. Mwen m pa t ap pale de ou. Rete trankil wi. Ou t ap di la. Di mwen t ap di la. La di mwen m pa t ap pale de ou.